Bonjou tout moun, bonjou tout fanatik mwen yo, bonjou tout fanatik Madam Ruth, Madam Lanlann, Mesye 5 ti konsèy. E se yon reyèl plezi maten an pou mwen, pou mwen vin demare live sa a e vin pataje de enfòmasyon ansanm avèk tout fanatik mwen yo e tout fanatik Altatou fanatik Rejan. Byen avan, nou konnen kòm dabitid, lè m ap fè live, bon avan m kòmanse, ban m di nou ke se yon bòn nouvèl mwen pote pou nou maten an la. Maten an la mwen gen yon bòn nouvèl e m kontan anpil de nouvèl sa e m konnen anpil nan nou tou ap kontan resevwa nouvèl sa. E paske se yon nouvèl ki trè enpòtan, se yon nouvèl ke Ayisyen t ap tann lontan, se yon nouvèl k ap fè kè tout moun kontan. M gen kèk jou la m ap fè videyo, majorite videyo m fè yo, se movèz nouvèl tou sèl. Ebyen maten an la, mwen vini avèk de bòn nouvèl. Bòn nouvèl sou dosye kazye jidisyè yo nan peyi Chili, kote ke gen anpil moun k ap soufri depi lontan, plis pase 4 an, akoz de gouvènman ki te sou plas la la, yo pa t ka poste pou rezidans avèk sa k rele kazye jidisyè a. Ebyen jodi a la, mwen vini avèk yon bòn nouvèl pou tout moun ki bezwen poste nan lakou Chili e ki te nan peyi a depi avan oubyen depi an 2018 lè te gen regilarizasyon nan peyi Chili avèk prezidan Sébastien Piñera. Men avan m kòmanse pou m ban nou tout detay, kòm dabitid nou toujou wè se bèl ekip mwen m toujou salye avan, men avèk anpil onè respè mwen mande ekip mwen ekskiz. Banm salye ti mesye yo e ti mesye Comunidad Haitiano en Chile. Mesye, m bat bravo pou nou e m ban nou anpil respè, m ban nou anpil onè. Jodi a la, m priyorize nou sou paj Reja, m priyorize nou sou chanèl Reja e tout onè, tout respè sipoze a nou menm paske nou fè yon travay ki kolosal, nou fè yon travay ki ineksplikab e nou fè yon travay ke anpil moun pa t atann ke se nou menm ki t ap fè l. Donk, mwen pa konnen non tout staff la e m pa konnen nou, men mesye, nan yon sèl vwa, nan yon sèl ekip, nan yon sèl mo, mwen bese byen ba pou m felisite nou e m di nou felisitasyon, bon travay, bon kouraj. Nan jou ki sot pase la yo, gwoup ayisyen nan Chili fòme yon kominote. Nou kapab swiv yo sou TikTok, sou Facebook tou, sou YouTube también, ki rele Comunidad Haitiano en Chile. Kominote sa, li te deplase. Yo te mande yon rankont ansanm avèk nouvo chèf Extranjeria, paske nou konnen apre gouvèneman Sébastien Piñera te fin tonbe a, gen nouvo gouvèneman ki moute la. Ebyen, lè otorite sa yo monte konsa, nou salye Kiki, ki gentan monte anba live la, lè nouvo gouvèneman sa yo moute konsa, yo toujou monte ansanm avèk tout ekip yo. Ebyen, banm salye tout ekip mwen kounye a, apre m fin salye ti mesye sa yo ki te chita avèk chèf Extranjeria, mwen pral di nou kisa yo di, kisa k genyen, kòman sa ye pou dosye kazye jidisyè yo, pou moun ki pa ka poste yo. Bon bagay Kiki, mwen salye w. Nou salye madam Lanlann, paske nou konnen la femme d'abord. Nou salye madam Ruth, nou salye mesye 5 ti konsèy, nou salye mesye Kiki, nou salye tout vandè, vandèz nou yo, lokal 1, lokal 17, lokal 8, etc. E de la part de mesye Kiki, nou salye madanm ni trè fò sou live sa maten an. Detay ke nou pral ba ou la, de enfòmasyon ke nou genyen, kote ke gwoup ayisyen sa ki fòme Asosyasyon Comunidad Haitiano en Chile, nan jou k sot pase la, yo te chita avèk chèf Extranjeria nan peyi Chili. Nèg yo pran tout rankont, ou konnen nèg sa yo pa ka pran pil kesyon, men gen 2 pwen esansyèl, gen 2 pwen primòdyal ke nèg sa yo touche k ap fè anpil moun plezi. Nòmalman, nou konnen, sou gouvènman Sébastien Piñera, aprè regilarizasyon familyal, yo te di si pou yon moun poste pou rezidans, il suffit ke ou genyen kazye. Pa bliye, pou yo te ba ou dokiman sa, pou te kapab jwenn viza, fòk ou te genyen kazye jidisyè ou. Ebyen, lefè ke ou te gentan voy fè l Ayiti, pou moun ki te nan pwosesis regilarizasyon familyal yo, nou konnen pou yo te ba ou l, fòk ou te, kòman dirèj, Ok, li te pase dirèkteman a Extranjeria, epi w sèlman pran randevou moun ki ta prale Matucana yo, epi y al pran viza lòske viza te sòti. Men, si ke depi lè ou te nan peyi a, ou pa janm sòti, ou pa ale Ayiti, menm premye kazye jidisyè sa a, menm premye kazye jidisyè sa a ke ou te genyen pou te kapab jwenn premye viza sou paspò w, ebyen, chèf Extranjeria di, nenpòt moun ki bezwen pòste kounye a, yo kapab ale nan Chile Atiende, y al rale menm kazye jidisyè sa, menm si l ekspire, w ap kapab pòste avè l pou permanencia definitiva. Waw! Bòn nouvèl! Ann aplodi ti mesye Comunidad Haitiano en Chile yo. Mesye, m pa konnen non nou. M pa konn vizaj nou. Pafwa, gen nan nou m wè sou rezo a. M toujou ap swiv nou. N ap fè yon travay ki kolosal. N ap defann trè fò kominote ayisyèn nan nan Chili. N ap fè yon trè bon travay, yon trè bèl travay, paske nou montre n ap defann Ayisyen, nou montre ke Ayisyen kapab, nou montre ke Ayisyen gen kapasite, nou montre ke Ayisyen gen matirite, nou montre ke nou ka pete plafon. Kounye a la, si yon moun, ou konnen ou te nan pwosesis regilarizasyon familyal, sa vle di ou te gentan gen kazye jidisyè ou ki te vini deja, se li menm ki koz ou te pran premye viza nan peyi Chili, san ezite kounye a, pase nan Chile Atiende avèk nouvo prezidan Extranjeria kounye a, li ban nou otorizasyon pou nou kapab pòste menm si kazye jidisyè a li menm li ekspire. Alò si yon moun ou potko janm fè l menm, si yon moun ou potko janm genyen l menm, se tout dwa, se tout devwa pou ale nan anbasad Chili ki Ayiti a, non, nan anbasad Ayiti ki Chili a pou al fè kazye jidisyè sa. Men si yon moun ou te gentan fè li, oubyen ou te nan pwosesis regilarizasyon familyal, tout dokiman w fini, tout dokiman ap pase, dokiman ap prale, dokiman ap tounen, ou pa ka pòste, ebyen nòmalman ou nan posiblite kounye a pou kapab ale nan Chile Atiende al rale l. Pa bliye, gouvènman ki te an plas la, li menm, si kazye jidisyè w pa ajou, ou p ap ka pòste. Ebyen, kounye a la, gouvèneman Boric la li menm, li fè konnen ansanm avèk tout chèf ekstranje li a, menm si kazye jidisyè w ekspire, se nan peyi a menm ou antre, depi 2018 ou te nan pwosesis. Men, si w ap antre nan reyalite a vrèman, an reyalite, yon moun ki nan peyi a depi an 2018, ki te patisipe nan pwosesis de regilarizasyon, si kounyela e ou pa janm sòti, pa bliye, sa k fè w te jwenn kazye jidisyè a deja, ou te jwenn premye viza nan regilarizasyon gouvèneman prezidan Piñera te fè an 2018 la, se paske lè w te nan peyi w, ou pa t gen move dosye, ou pa t gen dosye ki sal, ou pa t gen move renome, ou pa t gen move tach nan papye. Men si w pa janm sòti, se menm dwèt la, se menm anpwent lan, se menm san an, se menm ou menm lan, m pa wè pou ki rezon kounye a yo te oblije mande yon lòt kazye jidisyè si ke ou pa t soti nan peyi a. Kounye a la, si yon moun ou te Chili, kounye a la, ou te desann, swa ou te pran wout Meksik la, oubyen ou t ale yon lòt kote, ou pa t gentan pòste pou rezidans, moun sa kounye a, w ap bezwen kazye jidisyè a pou pòste. Paske ou te kite Chili apre regilarizasyon familyal la. E non, apre regilarizasyon ke gouvèneman Piñera li menm li te mete a. Men si yon moun, ou toujou Chili, se gouvènman ki te ba w kanè, se li menm ki ba w papye, nòmalman ou gen posiblite w kounye a pou w kapab pòste pou rezidans. Paske ou pa soti, si w fon move zak, se nan peyi a la menm ou fè l. Leta yo t ap deja wè w. Èske w konprann? Leta yo t ap deja wè w. Men kounye a, si w pa janm sòti, m pa wè rezon pou yo t ap mande w kazye jidisyè ankò. Ebyen, chèf Extranjeria ansanm avèk gouvèneman Boric la, yo pa retire l non, men chèf la fè konnen avèk gwoup ti mesye yo ki te pran yon rankont avèk yo. M ap gade yon seri de foto kote yo te resevwa yo. Mesye chèf Extranjeria, anpil respè pou ou, anpil respè pou ou. Yo resevwa nèg yo nan yon bèl salon anndan Extranjeria. Anpil bèl foto fèt. Anpil nèg yo chita y ap bwè ti kafe yo ansanm. Sa montre ke Ayisyen gen valè. Sa montre ke Ayisyen gen kapasite. Sa montre ke Ayisyen kapab. Se sa k fè mwen menm, lòske yon nèg ou fè yon bagay ki pa bon, ou wè m monte sou paj la, m ap pale, m ap di mesye m pa renmen l, men lòske nou fè sa k bon an tou, avèk tout onè, avèk tout fyète, m felisite nou. Dezyèm pwen nèg yo te touche ankò ki trè enpòtan jiska mentenan ti mesye yo ap frape trè fò. Dezyèm pwen yo te touche pou moun ki te soti Brezil yo, ki travèse fwontyè ki antre Chili yo. Pou moun ki te soti Pewou pa Arica yo, pou moun nan ki te antre pa Iquique yo. Yo te mande kisa y ap fè pou moun sa yo. Entonces, genyen bòn nouvèl ki soti sou moun sa yo. Y ap panse pou moun sa yo, pa bliye, 19 avril ki te soti la, gen yon nòt ki te soti pou moun ki te gentan fè auto despido de denuncia yo. M jwenn anpil moun ki te ale nan registro civil e moun sa yo, yo ba yo randevou tèl kote oubyen nan Huelfanos la pou yo kapab pase pou y al konnen kisa y ap di yo ou si se dokiman y ap ba yo, nenpòt sa y ap fè ansanm avèk yo a. M te fè videyo de sa, m te pale nou. Kounya la, lòt bagay ki genyen, si ou menm ou pa t gentan fè sa, e yo mete pwosesis anndan Chili la, li sou sistèm nan, yon moun ki te pase pa Brezil oubyen nenpòt, ban m di Iquique avèk Arica, se 2 koulwa sa yo moun antre, si ke ou menm se nan yonn nan koulwa sa yo ou te antre Chili, ou pa t gentan fè auto despido de denuncia, si ou vin tonbe ansent, ou kapab voye fè yon kazye jidisyè an Ayiti, epi avèk kazye jidisyè sa, gen kote pou sol anndan sit la, w ap poste pou viza, epi y ap ba ou yon viza nòmalman. Sa vle di tout sa yo se bèl opòtinite k ap fèt. Paske imajine w gouvèneman fenk monte 11 mas 2022, 11 mas yon mwa, 11 fevriye, 11 mas yon mwa, 11 avril 2 mwa, 11 mas 3, non, 11 mas yon mwa, 11 avril 2 mwa, 11 me 3 mwa, 11 jwen, 11 jwen ki sot pase la fè gouvèneman 4 mwa. Alò gen yon pakèt bèl inisyativ ke gouvèneman sa li menm l ap pran pou imigran. Pa bliye, e lè te gen lòt èks prezidan ki sot pase a, gouvèneman sa li menm se te wòl opozisyon l sanse te ye, a vle di se pou imigran l te ye. Entonces, jan l ap frape la, l ap frape trè byen pou imigran, paske objektif la, se ke ni moun ki te antre pa fwontyè, depi w gentan pile teritwa Chili a, ki te pran rankont avèk chèf estranjeri a, epi gen anpil lòt bagay ankò ke yo te pwojte, kote ke y ap eseye wè kòman Ayisyen yo ka gen yon vizibilite nan peyi a, pou montre Ayisyen yo vrèman yo kapab nan peyi a. Alò ti mesye m felisite nou anpil nan non tout ekip Anreja, nan non tout ekip Altatou a, si m ap fè sitasyon pou m ta di madam Lanlann, madam Wit, mesye Kiki, mesye Noldy, mesye 5 ti konsèy, nou felisite nou e nou bat gwo bravo lakontantman pou desizyon sa ke nou pran, paske nou fè yon gwo travay la. Bagay kazye jidisyè sa, se toujou yon kaskèt chinwa pou Ayisyen nan Chili te kapab poste. Lòt bagay ankò, chèf estranjeri a nan peyi Chili ap fè, e mesye sa li menm se vide l ap vide rezidans atè, se vide l ap vide rezidans atè. Gen moun ki te gen 2 zan poste, gen moun ki te gen 2 zan edmi, gen moun ki te gen konbyen tan, ebyen gen anpil rezidans ki gentan bay la. Ok, gen anpil rezidans ki gentan bay la. Tout moun ki te gen pwoblèm kazye jidisyè ki pa t ka poste, ebyen pase nan Chile Atiende, rale sa w te genyen deja. Ann lage kominote ayisyèn nan nan Chili nan enfòmasyon, ni kòman pou yo poste, ni kòman pou yo peye multa, ni kòman yo bezwen dokiman. E byen ke ou pa la, ou konnen reyinyon an ta pral fèt, ou voye mesaj, ou voye kesyon pou yo poze chèf estranjeri a pou Ayisyen yo ki nan peyi Chili ka gen papye, ka gen dokiman e pou yo sikile nòmalman. Alò mwen jwenn nouvèl la, donk mwen pa tann aswè a pou m ta fè live pou m di nou kòman sa ye, kòman sa ye, kòman sa ye. Men mwen, pandan ke menm mwen pral travay, n ap wè se kondwi m ap kondwi, mwen oblije fè enfòmasyon an pase. Yon aksidan menn. Ti kamyon antre nan mouda yon Toyota Hilux wi. Bò djòl li kraze nèt. Ou konprann sa m di w lan? Se tout bòn nouvèl sa ke mwen te pote pou nou. Alò si yon moun ou ta kwaze yonn nan ti mesye sa yo nan lari pou mwen, di l tout ekip Altatou e mesye Reja ak tout moun ki anndan staff la, nou voye gwo bravo pou yo. Paske menm jan nou menm n ap frape trè fò nan zafè vwayaj la, yo menm y ap frape trè fò tou pou Ayisyen yo kapab jwenn dokiman, pou Ayisyen yo kapab legal nan peyi Chili. Ok, alò chak moun gen yon travay k ap fèt. Si gen yon lòt lòt ekip ki ka fè yon lòt travay ki diferan ankò, men ansanm chay pa lou, menm jan lakay nou di, l'union fait la force. Ann gonfle venn nou ansanm, epi tout sèvis ki bezwen, n ap ka fè l. Apre sa, e pou moun ki Ayiti yo mezanmi, nouvèl yo toujou ap sikile. Apre gwo nòt ki fin sòti, m konnen se gwo tèt fè mal, se gwo tèt chaje, moun ki pa gen so sòti yo mezanmi, nou poko ka antre nan peyi Chili. Nou poko ka antre nan peyi Chili paske nou konnen depi yo di chèf peyi a se PDI, yo mete restriksyon. Gen 2 desizyon ki sòti la, se desizyon tèt fè mal. Gen 2 desizyon ki sòti la, se desizyon tèt chaje. Ok? Lefètke ou te sòti pa fwontyè, si li ta pi bon kounye a, kote ou te sòti a, se la ou retounen antre ankò. Ok? Paske èpòt la li menm, pa rapò a kantite moun ki gentan antre la, kantite yo te bezwen an, gen anpil prensip ki etabli. Premye prensip yo mete, yo te di depi w gen plis ke 24 mwa deyò, menm si w gen rezidans, ou p ap ka antre Chili. Sa pa t anyen paske gen moun ki te pran wout la ki poko gen 24 mwa. Moun sa yo te gen yon ti chans toujou. Dezyèm restriksyon ki vin etabli, yon moun ki genyen, ki te soti nan lakou Chili, ou pa t pran so sòti, ou p ap ka retounen ankò pa èpòt la. Kote w te soti a, chache menm wout la. Paske lefètke w soti pa fwontyè, yo konnen w andedan. Ebyen, si w te soti pa Iquique, retounen antre pa Iquique ankò, w ap toujou nan peyi a. Lè sa yo p ap konn si w te soti. Se menm jan ak yon timoun ki te leve gwo lannwit ki te pati, yon nèg kay fè jènjan. Manman w ak papa w wè w moute kabann w al dòmi. Epoutan w veye kon yo dòmi, w ouvri pòt w piti piti, w al fè yon ti flannen la ak yon ti boubout. Avan y jou, 2 zè, 3 zè di maten, ou met deyò. Lè paran yo leve, yo jwenn ou kouche sou menm kabann nan. Enben se konsa pou nou fè l. Lè w t ap soti, ou pa t fè konnen w te soti, ebyen kounye a yo konnen w andedan w ap dòmi. Si w pa ta vle yo fè bri sou tèt w, si w pa ta vle yo fèmen pòt sou ou, fè yon jan antre kote w te pase a. Se tout prensip sa yo ki vin gen nan peyi Chili. Paske yonn nan refleksyon tout moun dwe fè, peyi a p ap janm bat pou l tounen nan pozisyon l te ye deja. Afè moun ap mande avyon gratis pou retounen an. P ap janm gen sa. Paske w ap wè popilasyon chilyèn nan, yo te pale anpil e sa te fwase yo anpil. Paske yo te di gouvèneman Piñera se lajan l ap gaspiye, yo pa t voye rele nou, se nou ki te achte tikè nou, nou vini. Si nou pa ka rete, se pou nou travay pou n achte tikè nou, nou tounen. E lè nou vin konprann vre, selon done ki te vin bay, gen yon bilan ki te fèt, gen anpil lajan vrèman ki te envesti pou te peye anplwaye, pou te peye lokal, pou te resevwa moun yo, pou vòl yo te fèt. Konprann? Sa vle di te gen yon vrèman yon gwo envestisman ki te fèt pou yo te kapab fè Ayisyen sa yo ale. Men si se pa t sa, gen anpil moun ki t ap mouri tou. Ok, lè sa bon di bon, lè li pa bon di pa bon. Sou trak sa, nou salye William Pierre, paske se gras a sitwayen sa ki te pran otorizasyon lè tout Ayisyen yo t ap rele kòm pòtpawòl Ayisyen nan peyi Chili, ki te rejwenn otorite yo, ki te fè anpil pale avèk yo, yo te konn ap fè reyinyon sou Zoom, nou te konn ap gade yo sou Mega Noticia, sou 24 Horas, Mesye William. Wi, se anbasad nou. Pa bliye tout peyi gen yon reprezantan, depi yo pale de ou menm, y ap fikse dirèkteman nan konsila peyi w la k ap viv nan peyi, ki nan peyi kote w ap viv la. Alò se ti mesye yo ki fè travay sa, mesye bon travay, bòn joune, bon kouraj, kenbe fèm, kenbe rèd pa moli. Mwen ta swete jan m ap felisite nou la pou m toujou fè l konsa, paske nou fè yon travay ki bon. Ok, nou fè yon travay ki bon. Yo toujou di lè w ankouraje Ayisyen, se gate y gate, lè w ankouraje Ayisyen, se tenten l voye. Alò ti mesye, m pa swete nou rive la. Mwen swete lè sa rive nan faz nou pa kapab, nou menm nou di nou pap kapab, nou pa avantire, olye ke n al eseye fè yon bagay epi aprè l vini kontre nou. Paske si vini kontre nou, gen moun k ap di wi lè sa te bon an nou te ka monte sou rezo pou nou te pale l, men kounye a men sa yo fè, men sa yo fè ki pa bon, nou pa janm di sa. Ebyen nòmalman, toujou bat pou nou kenbe prestij nou wo, toujou bat pou nou kenbe Coca-Cola nou wo, paske se konsa n ap toujou gen tout onè nou, se konsa n ap ka jwenn tout fyète nou devan Ayisyen yo. Pa bliye, pa bliye lèzòm engra, lèzòm se toutotan sa bon, y ap felisite w. Men pou en voye yon chetou mare, se menm moman yo tout ap di w Anda te wè. E konsa l te ye maten an la, mezanmi, se te yon reyèl plezi pou m te pote ti tèt enfòmasyon sa ban nou. Mèsi a chak grenn moun ki te monte anba live la, men m ap kondwi, m pa t ka li kòmantè yo. Alò m salye nou, m di nou mèsi, paske m konnen gen moun la aktyèlman la, se nan travay yo ye, men yo p ap ka gade live la, men yo ap tande kisa m ap di a nan kas, yo ap tande, yo met telefòn nan akote, paske gen moun ki pa janm rate yon live, gen moun ki pa janm fè l. Alò, byenke nou renmen enfòmasyon yo, men si n ap travay, jere travay nou silvouplè, paske travay nan Chili pwal difisil, travay nan Chili pwal difisil. La rezon, se paske kantite Ayisyen ki te la yo, yo sanse retounen ankò. Lè yo t ale, travay t ap drive. Paske gen chèf travay ki t ap peye moun kòb, 20 000 pèso, 30 000 pèso, 40 000 pèso pou vin avèk anplwaye pou yo. Sitou kontratis yo. Paske nou konn kontratis yo yo menm, yo pran travay la, epi, kòman yo di sa? Li gen yon tèm, wi. Yo pran travay la, epi yo pran, yo pran moun pou yo fè l fini pi rapid. Entonces, yo te toujou peye grenn Ayisyen on 20, on 30 000 pèso pou ede yo jwenn moun pou ke travay la li a wout. Yo konn pran travay la a la wout konsa, oubyen a wout oubyen a la wout. Sa vle di yo fè yon pri global kote ke pou yo fini pi rapid. Se konsa li te ye, men aktyèlman la, mezanmi timoun, bagay la pral konplike. Menm si nou renmen Reja, nou renmen madam Lanlan, nou renmen madam Ruth, 5 ti konsèy, si w ap travay, jere pòs travay ou, paske pi devan, bagay yo p ap fasil. Gen ti pòs travay ou pèdi la, w ap gen difikilte, paske y ap wè gen anpil moun, pou 1 ou kite l, pou 2, y ap jwenn yon lòt. Mwen menm, mwen t ap travay yon kote, chèf travay la te di m, m ka travay, se vre. Travay la enpòtan pou yo, se vre. Men nan plas chak grenn moun ki nan yon pòs travay, gen 5 lòt ki kanpe deyò a ansanm avèk CV ki bezwen grenn pa w la. Alò, si w nan yon pòs, jere l. Paske yon sèl moun nan yon pòs travay, gen 5 CV ki depoze pou menm pòs la. Alò, ou ka konprann nenpòt ti erè ke w fè, kòman w ka pèdi travay ou a. Kèt maten, yon maten aksidan li, gade yon lòt ankò, be. Wè. Mèd! Yon sèl frape, tout lòt yo frape, blow, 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 len nan mouda lòt, nenpòt 7 machin. Donk, ann avanse. Mèsi bokou tout moun, bòn joune, bon wikenn. Si n ap kondwi pa bwè, si n ap bwè pa kondwi, paske volan pa mele ansanm avèk alkòl, alkòl pa mele ansanm avèk volan. Imedyatman ou pran volan, ou mete avèk alkòl, yo de a y ap planifye, yo voye w ale lopital, oubyen yo voye w ale nan peyi tèt san chapo, menm jan nou sot pèdi yon konpatriyòt nou.